Salitasyon a chak moun k ap gade videyo sa a. Toujou sonje ke se lè li pi fè nwa, li pral fè jou. Deja, byenvini sou chanèl la e sitou pa neglije abòne avèk nou. Avan nou ale pli lwen nan sijè nou pou jodi a, n ap envite tout moun ki te tante pran yon randevou pou viza imanitè Brezil pou yon moun sou sit OIM Haiti nan dat 8 janvye 2024 lan, pou yo verifye si yo pa resevwa yon imel nan adrès elektwonik ke yo te anrejistre lè yo t ap tante fikse randevou an, de via CMS ki mande yo pou yo konfime randevou an pou dat ke yo te chwazi an, paske. Mwen gen yon ka kote ke moun nan te tante fikse yon randevou sou sit OIM Haiti pou viza imanitè depi le 8 janvye 2024. Se jis 22 janvye 2024 OIM Haiti adrese li yon mesaj kote ladann li mande l pou li konfime randevou li an. E otomatikman li te klike sou konfime, san difikilte li te reyisi konfime l nan menm dat 22 janvye 2024 la. Nou genyen OIM Haiti depi 9 janvye 2024 ki te sòti yon nòt pou li anonse a gran piblik la ke li oblije fèmen sit lan akoz eksedan de moun ki t ap tante fikse yon randevou pou viza imanitè pou peyi Brezil. E li te pwomèt piblik lan ke teknisyen yo ap kontinye travay pou yo ouvri sit lan e pèmèt ke sèvis yo reprann rapidman. Depi, OIM Haiti pa janm fè okenn piblikasyon sou reyouvèti sit lan pou priz de randevou pou viza imanitè pou peyi Brezil. Sepandan, OIM Haiti kontinye travay pou moun ki te arive plase yon randevou sou sit yo an nan dat 8 janvye 2024 la. Nan fen semèn pase a, OIM Haiti t ap rankontre yon difikilte nan sistèm li an. Kote ke anpil moun te jwenn yon dezyèm konfimasyon de randevou, men se pa t pou dat ke yo te seleksyone lè yo t ap pran randevou an nan dat 8 janvye 2024 la. Mwen pote pou nou 2 ka pami moun sa yo. Nou genyen premye ka a ke nan dat 21 janvye 2024 a 9 è 48 PM, OIM Haiti te adrese yon imel a moun sa a pou li di l ke li dwe prezante l nan adrès OIM Haiti nan dat 22 janvye 2024 antre 8 è e midi avèk tout dokiman ke yo reklame nan men l pou dosye li a, alò ke moun sa a te seleksyone dat 16 avril 2024 e li te gentan konfime dat 16 avril 2024 la. Pou dezyèm ka a, OIM te adrese yon imel a moun sa a nan dat 22 janvye 2024 nan aprè midi pou li di l ke li dwe prezante l nan adrès OIM Haiti nan menm 22 janvye 2024 antre 8 è e midi avèk tout dokiman ke yo te reklame nan men l pou dosye li a, alò ke moun sa a te seleksyone dat 24 avril 2024. Sa ki eksplike difikilte OIM Haiti t ap rankontre sou sistèm li an. Nan 23 janvye 2024, OIM Haiti ta pral aranje sa. 2 moun sa yo te resevwa yon lòt imèl ke ladann OIM Haiti konfime yo dat randevou respektif yo, sètadi 16 ak 24 avril 2024, e li mande yo pou yo pa konsidere imèl ki te konfime dat 22 janvye 2024 la kòm dat randevou yo. Jan mwen te anonse li nan kòmansman videyo a, depi nou gen moun nou t ap tante pran randevou pou yo, pa neglije mande yo pou yo verifye imèl yo paske OIM Haiti konfime randevou anpil moun pandan semèn sa a, alò ke se depi 8 janvye 2024 yo te fikse randevou sa a. Sepandan, se nan semèn nan OIM adrese yo yon imèl pou li mande yo pou yo konfime randevou a. OIM Haiti mande tout moun k ap vini nan randevou pou yo enprime konfimasyon de randevou an pou yo mache avèk li nan dat randevou yo a paske li gen kòd sekrè yo ladann. Se te avèk nou Diversité Channel, mwen te kontan la pou mwen te enfòme w, n ap kwaze nan yon lòt videyo. À bientôt!.